Wi. Prezidan mesye Jovenel Moïse, kòman w ye? Anfòm, n ap travay, se travay nou konn travay, nou anfòm. Donk nou anfòm. M pa t, se dènye mo m te panse w ta pral di, jan peyi a, m tande bagay yo ap fèt anba a. M trè kontan wè ke w anfòm kanmenm. E kisa k mennen w egzakteman nan ladyaspora? Pou mwen, Ayiti gen 15 milyon moun. 4 milyon k ap viv deyò, 11 milyon k ap viv andedan. M pa fè diferans lan. E se pou sa jodi an, mwen panse ke m kòmanse pale ann Ayiti depi jedi dènye. M twouve ke m t ap wè s on erè grav de ma part si m pa t vini nan dyaspora pou m kontinye pale. Men m bay dyaspora a moman pa l, m vin pale avèk li dirèk. Alò, ki nivo popilarite w sèjousi ann Ayiti? Nou pli popilè, nou konsiderableman pli popilè ke jan n te ye anvan eleksyon 24 janvye yo. Sa vle di ke w konteste lò mesye Privert di, pa egzanp, ke w an senkyèm pozisyon? Bon, se kòm yon kochma. Sa ka rive ke si yon moun ap, lè w fè yon kochma, ou nan dòmi, fò w reveye. Se di, m panse ke moman an rive la pou ke petèt ke prezidan Privert li reveye pou l konprann ke eleksyon yo se Jovenel Moïse e Jude Célestin o dezyèm tou, paske se 2 kandida ki te genyen. Dayè, fò m di li, nou pa ka pran yon eleksyon fin fèt, gen tout obsèvasyon sa a, gen prèske 4 antite ki obsève eleksyon yo, tout rezilta yo tonbe menm jan. Sa se 1. La dezyèm choz, gon matrakaj medyatik ki fèt otou de pwoblèm ki te genyen nan eleksyon yo. Men nou menm, nou wè li, nou gen travay pa nou ke nou bay fè tou, lè n gade rezilta yo, wi, pou dè iregilarite te genyen. Poukisa? Se paske ou pran 45 mil moun ki gen dè fòmasyon doutèz, sa vle di ki pe fòme. E mwen menm, m se yonn nan moun nan reyinyon ke n te genyen avant le premier tour des élections législatives, je parle du mois de juillet, mwen te klè pou m te di ke pito n te pran de jèn ki nan inivèsite oubyen ki gen bak 2 yo, ki pou ta ale nan kòm manm biwo de vòt yo. Men malerezman, tout pati politik te kouri dèyè m. E se sa k fè. Poukisa m te di l? Se paske nan lwa elektoral la, lwa elektoral mas 2015 la, gen 14 fason ke ou kab fè yon erè nan pwosè vèbal. Se te sa k te fè m te di sa. E reyèlman, ann pran yon moun ki petèt fè ban primè li epi w chwazi li pou l vini nan kòm yon nan moun ki se yon nan pèsonèl vakatè konsèy elektoral la. Ki sa k pase? Yon pwosè vèbal kote yon kandida fè 189 vwa, moun nan fin ekri 189 vwa an chif, lè pou l ekri 189 vwa sa a an lèt, moun sa a, li ka pran nenpòt 30 minit epi li fè plizyè rati nan ekriti an lèt la. Èske w ka di sa se yon fwod? Yon lòt ka, anpil moun pa t janm konnen si moun ki gen kat elektoral yo, sa vle di nan nivo sin nan, nimewo ki gen nan kat elektoral yo, gen de sin ki gen 14 nimewo, gen sin ki gen 17. Men sa depann de ki estatistisyen ki t ap fè, pa egzanp, ki t ap travay nan nivo verifikasyon an, k al nan lis demarjman, sa vle di nou pale de lis elektoral pwovizwa la, epi yo jwenn ke gen de moun ki te gen, li gen dwa chwazi moun ki gen 14 nimewo yo, se moun sa yo li anile yo. Gon bann erè ki pase ke nou menm nou rive nou dekouvri tou. Kisa ki fè ke ou pa vle reyevalyasyon sa a, ke komisyon reyevalyasyon sa a ki pral fèt? Kisa ki prensipal objektif ou? Mwen vle pou tout. Alò, ki prensipal objeksyon ou? Mwen pa gen, je n'ai aucune objection. M pa gen okenn objeksyon a kèlkeswa komisyon, mwen vle klè avèk sa. Men mwen menm ki se yon gayan, se tankou m fin jwe yon semi final, mwen bat li 5 a 0 epi w di m se mwen menm fòk mwen tounen pou m aksepte ke yo vin gade ke nan gòl yo te gen gòl ki pa t bon pou di ke m pa bat match la ankò. Se pa sa. Pwoblèm pa m, j'ai gagné les élections, mwen an premyè pozisyon jodi a. Sa ki enpòtan, mwen menm m ap tann, mwen kwè nan enstitisyon peyi m, m pa pè. M pa gen pwoblèm de verifikasyon, de pwoblèm de evalyasyon, men mwen vle pou tout moun klè, il y a un accord politique yon akò politik ki te jwenn antre aktè ki te la yo. Dayè, mwen trè kontan ke moun jodi an ki prezidan an, il est le concepteur, le rédacteur, le signataire et le bénéficiaire de l'accord. Sa vle di kisa? On akò ke moun sa a, se li ki rive prezidan, mwen panse ke se meyè pèsòn ke nou ta gen pou fè respekte akò a. E nan pwen 4 akò a, kisa l di? Li klè, akò a di, premye pwen an, konsèy elektoral, replatraj konsèy la, sa vle di nouvo manm ki pral monte nan konsèy yo, yo genyen kòm misyon pou yo mete an aplikasyon rekòmandasyon teknik komisyon devalyasyon elektoral la. Sa vle di, lè n di yo genyen, se sa yo genyen kòm misyon. Lè nou di pou yo fè miz an aplikasyon rekòmandasyon teknik yo, se konsèy elektoral la ki pral konnen kouman l ap fè miz an aplikasyon yo, se pa nou menm. Epi twazyèm tèm nan, li klè, li di fòk eleksyon yo fèt 24 avril. Sa vle di si pou n respekte tèt nou, nou pa ka yon pèp pou n ta konprann, pou n rete, pou n larize di mond antye. Sa vle di si yon akò se yon moun ki siyen l, moun ki siyen l lan, ki konseptè, ki tout bagay, jodi an se li ki prezidan, mwen menm, mwen pa kwè se mwen ki pou ta mande l pou l respekte l. Se vle di, se pou sa, mwen di fò nou klè, Jovenel Moïse p ap kouri pou verifikasyon, evalyasyon, nou p ap kouri pou sa. Men nou di tout doit se faire avec le respect de l'accord signé le 6 février 2016 entre l'ancien président Michel Joseph Martelly, le président de la Chambre des députés, l'honorable Charles Georges Chancy, et le président du Sénat, l'actuel président provisoire, Mesye Jocelerme Privert. Se sa sèlman nou mande, wi. Akò a di eleksyon ap fèt 24 avril. Kanpay la sipoze kòmanse 24 mas pou l fini 22 avril. Mwen menm, m ap kòmanse kanpay mwen 24 mas. E si lòt kandida yo pa vle patisipe nan eleksyon, si peyi a toujou ret bloke jan l ye la kounye a, kisa w pral fè? W ap kòmanse kanpay la kanmenm? Pa gen lòt kandida yo, gen yon kandida. Te gen 54 kandida, gen 2 ki rive nan dezyèm tou. E jodi a, m panse ke mesye Jude Célestin ki la, k ap gade mwen, k ap tande mwen, li menm tou l konprann ke moman an, se moman pa l pou l al fè kanpay. Que le meilleur gagne. Mwen, m pa di m pral fè kanpay, se paske se yon eleksyon ki pral fèt. Nou pral nan sifraj inivèsèl. Men si jamè ke li pa vle patisipe e ke li kanpe sou pozisyon l jan l ye la a, e ke nou nan menm sitiyasyon an le 24 tankou nou ye kounye a, kisa ke w pral fè? Kisa ke w panse kòm estrateji pou debloke kriz la? Mwen menm, mwen kwè nan enstitisyon peyi m. Mwen kwè nan enstitisyon yo, se di jodi an, gon konsèy elektoral li menm ki pou pran desizyon kil fo pou dezyèm tou eleksyon an fèt. Mwen menm, m se yon kandida, m pa ta ka ap sibi de diskriminasyon, paske si m se yon kandida, m nan pwosesis elektoral, se nòmal aske o dezyèm tou dè eleksyon, mwen menm kòm kandida, mwen gen yon kandida ki vini anfas mwen pou n al nan eleksyon. Mentnan, se konsèy elektoral la. Si mesye Celestin li menm, li panse ke li deziste ke li pa pral nan eleksyon ankò, a se moman la, konsèy elektoral la, li menm l ap konnen sa l gen pou l fè, paske mwen respekte enstitisyon peyi m, se pou sa nan kanpay mwen m di, mwen pral travay pou ranfòseman enstitisyon yo. Dayè, se la feblès dè enstitisyon de notre peyi ki mete nou la jodi a. Se pou sa ke jodi a, mwen panse ke nouvo CEP sa a, nouvo konsèy elektoral ki replatre a, li pral travay pou ke gen 2 moun ki nan dezyèm tou eleksyon. Kanpay la ap ouvè 24 mas, n ap derape kanpay nou pou n al nan eleksyon, pou ke pèp ki te vote nou 25 oktòb la, m kwè ke li pral kontinye vote nou, paske se pèp ki bay pouvwa, ou pa kapab vle pran pouvwa se pa nan eleksyon pou w ale, ou pa ka vle pran pouvwa nan seleksyon, ou pa ka kanpe yon ti gwoup pou nou konprann se nou k deside pou Ayiti, paske gen 15 milyon Ayisyen k ap swiv nou. Sa vle di nan 15 milyon Ayisyen sa yo m di gen 4 milyon k ap viv deyò, gen 11 milyon k ap viv ann Ayiti, nan yo menm te gen 30 pousan ki te deside al nan eleksyon. Yo t al vote, lè m di al nan eleksyon, yo t al vote pou moun ke yo vle pou dirije yo. Ou pa ka pran vòt pèp sa an otaj, vòt popilè, sa li se yon volonte popilè, li vini de Dye. ou pa ka deside pran l an otaj, paske fòk ou pèmèt pèp la soti pou l al vote. Èske w gen enpresyon kounye a ke peyi a sou enfliyans Lavalas? Bon, se pa mwen ki di l, m pa kwè se enpresyon pa m, sa se pa menm yon pèsepsyon. Se sa ke enstalasyon prezidan pwovizwa la montre tout moun. Dayè, palè a, tout moun te wè madanm kiyès ki te la nan envestiti a, nan envestiti prezidan an, nou tout ki wè, nou tout te wè ki chèf de pati ki te la. Nou tout moun ki te la te wè ki gwoup de moun ki te nan palè a. M pa ta ka kwè palè a se yon enstitisyon osi prestijiez kè la prezidans, ke yo te pran l daso. Sa vle di ce sont des gens qui ont été invités par le locataire du palais national aujourd'hui. Sa vle di kisa? Nou te wè enstalasyon prezidan pwovizwa la, jodi an nou wè nominasyon yo tou, nou wè sa k ap pase, ki tip de moun ki kòmanse, yo kòmanse ap fè rimè sou yo ki pou minis, nou wè kiyès ki konseye prezidan an, sa vle di nou konprann byen. Kote ou wè tèt ou nan 1 an, apati de mentnan, an Ayiti? Apati de mentnan, mwen wè tèt mwen nan pouvwa ke pèp la pral ban mwen an. Paske se pa mwen non ki wè tèt mwen. Okontrè, kesyon sa a m ta renmen poze 32,7 pousan moun ki t al vote m yo, ki yo menm yo la toujou yo ogmante, mwen wè tèt mwen nan tèt pouvwa a kòm chèf deta pou m al fè sa m te di m ta pral fè nan kanpay la. Sa vle di pwomès de kanpay mwen yo, yo klè, mwen te di la modernisation de l'agriculture, nou on viraj vers la qualité pour l'éducation, le développement du tourisme, l'intégration sociale, économique, culturelle et politique de la diaspora. Mwen te di les services se priyorite nou e la construction se priyorite nou. Se sa n ap toujou di e se konsa m wè tèt mwen nan 1 an. M ta renmen konnen o nivo de transpò, ekspòtasyon ke w t ap fè yo, m ta renmen ou di m si se vre ou se pa vre, se yon sèl kontenè ki te pati e poko janm vrèman, bagay la poko janm demare jan pou l ta fèt. Ki presizyon w kapab pote pou nou sou sa? Mwen, fò m di franchman, m pa ta menm renmen se nan bouch mwen ke repons lan soti, paske je ne suis plus président de la compagnie, se yon nouvo prezidan ki gen kounye a. Men m ap di nou ke an nou bat pou n renmen Ayiti plis, sitou moun ki ap fè de rimè yo, paske Agritrans lan se yonn nan pi gwo kado ke peyi sa te ka jwenn. Ekspòtasyon nou yo, non sèlman nou te montre lemonn antye ke nou te fè premyè ekspòtasyon nou, men nou pa janm sispann ekspòte. Dayè tout moun wè Etazini. Donk se pa yon sèl kontenè, ou demanti fòmèlman ke gen yon sèl kontenè ki te pati? Aktyèlman nou ap travay, n ap voye piman aletranje chak semèn. Paske fò n pa bliye, pwojè a se pa yon pwojè bannann sèlman. Donk se nèg piman, nèg bannann, kisa ankò? Se yon pwojè agrikòl li ye, m vle pou moun yo klè. Sa vle di nou gen prè de 8 pwodui an matyè dekspòtasyon. Sa vle di nou gen de avyon ki desann Pòtoprens ki plen nèt nou fè vini Ozetazini. Sa vle di mwen kwè ke peyi sa a ankò, nou bezwen de Ayisyen k ap fè politik ladan l ki pou renmen l plis. Ayisyen k ap fè politik jodi an Ayiti, mwen mande yo pou yo mwen briyan. Jan mwen menm mwen di l deviz pa m, se acta non verba. Ann travay, sispann pale. Byen rapidman, w ap bay yon dènye mo pou dyaspora a. Fò m di ke Jovenel Moïse se yon sitwayen, yon antreprenè ki konstwi vil li menm sèl. Prezidan Martelly li rankontre l nan vil premyè fwa le 12 novanm 2011. Dezyèm fwa mwen rankontre l le 28 mas 2013. Se di tout reyisit vi m, mwen pa t janm gen Michel Joseph Martelly, lansyen prezidan sou li. Vi m, li reyisi, m se yon antreprenè a siksè ki prete labank an Ayiti pandan 20 tan, ki remèt kòb, ki jodi an se yon ansyen prezidan de chanm de komès, j'ai passé 8 ans à la chambre de commerce du Nord-Ouest, mwen revolisyone la chambre de commerce d'Haïti, ki te yon klèb de Petyonvil, jodi an ki se yon chanm de komès nasyonal, ki gen les 10 prezidan de chanm depatmantal ki syeje nan konsèy d'administrasyon ni, mwen te sekretè jeneral chanm komès d'Ayiti, jodi an m prezidan, m kandida a la prezidans sou yon pati ki rele PHTK, ke prezidan Martelly se lidè karismatik li. Men Jovenel Moïse, li menm, lidèchip pa l la, se pa chèche l chèche l atravè yon moun, e fò n aprann konnen ke lidèchip se pa yon kado, se yon bagay ki ine. M se yon lidè.